Fashion Studio. Yo, Pè Gòl, ou gon desanm tèt chen, men. Tonnè kraze m mwen menm. M poko janm wè desanm sa. Poko janm wè l. Ou pa ka travay pou brase, pou fè lajan. Se ke ou poko janm wè desanm sa non. Nan boule m, m dekouraje a tout bagay. Yo, e bandi k ap travay, men. E nèg poko gen lajan pou yo achte rad, pou yo achte fresh, pou yo met sou yo, men. Pou yo achte tenis, men. Pa gen sa k pase non, fò n brase lari a. Kòman n ap fè l, men? Pale cho. Men m pa ka jan w vle m vle l la menm. Si w vle m kenbe gwo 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 bout ba yo, m ap kenbe l. Non, non, sa pa bon konsa. Tonnè kraze m, baz, e sa m Nou pral nan ougan, nou pral nan ougan. Sa se peyi sa men, e peyi chen l ye men. Pou tout moun ki gade pou wè. Gade w menm, depi ane pase w vini lekòl, ou poko janm jwenn anyen. Sa vle di pou di m peyi sa e peyi l ye. M ap ougan men, nou ap ousi men, pou n brase la, pou n brase la. Li deja la bon wi. Wi men. Chet, chet, sa w wè de li. Ann pran l, ann pran l, e sa pou n fè pou n brase lari, pou n pran kòb men. W ap gange mwen ap osi. Wi, ou pral resevwa moun yo nan pòt la men. Ou ansanm ak yon pastè. Oh, kèt. Sa w wè de ide sa? M te fè 22 jou legliz wi men. Wi, wi. Papa m se te pastè. Oh, ah, monchè, men respè, monchè. N ap degaje nou fè sa byen. Papa m fè 24 an pastè. Oh, e vre? Li mouri a 48 an. Bon, poukisa w pa t pran pastè a menm? Ou anraje, monchè. Lontan w t ap gentan fè kòb menm. M te manke kèlke bagay. Ah, kounye a w gen yo. Sa w konnen? W konn kijan n ap fè l? W ap annik pale lang. Epi jan moun yo ap patakatakatakata patata. Epi w ap pale yo, epi mwen m ap, ki jan bagay sa rele? Lè moun nan ap pale epi moun nan ap pale lòt lang. Tradui pou li. Yeah! Sa pote tout sa misye pote tout ti kòb manman l genyen. Tenten w ap pale. Anben gade pou wè. Tonton. M ap fè w pote ou mèt tou konn w al dèyè met sou kòb la. Ou mèt tou konn w dèyè. Anben m pa dwe. M p ap kache di w, mèt tou konn w al vòlè wi frè. Ay vès yo monchè m te tou mache avèk sa. Se pa ou. Nou pral jere sa men. Tonnè kraze m. Jodi a m pastè. Se sa pou n fè men. W ap miltipliye pa w la avèk 22 jou pa m nan men. Eyy. Jodi a m pastè men. Paske nou pa gen kòb men. Nou pral kraze lari a men. Degaje nou. E sa nou wè pou n viv men. Paske m pa renmen bagay zam nan men. Ban mwen si m te renmen zam nan, an konsa e bandi m te ye. Non monchè, bandi an pa ladann menm. Wi si m te renmen zam, e bandi m te ye an konsa wi. Non monchè, li pa bon. E bandi m te ye menm. Men valiz la nan do. Nan ki vèsè n pral preche la menm? Hey, woy! Bib yo fre! Bib yo fre la wi, sa sa ye? Sa e Malachi. Wi. Malachi! Wi, nou pral nan Malachi. Pastè nou pral Malachi wè a. Matata. Repentez-vous, repentez-vous! Ayisido. Jezi ap vini! Depi w gen lajan, vin pran Jezi! Waiting for me. Wey, Jezi vini, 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 vini! Ah, why me? Tout timoun k ap lajan! Jezi! Jezi ap vini, pran lajan nou! Sa dou wi mi. Jezi ap vini! Pastè, sa se yon chans toujou wi. Ou pa gen pòch. Ou pa gen bon pòch. Tout bagay. Anglè mwen k ap fè li. Ebyen, e mwen k ap pale kreyòl la wi. Nou konekte? Pa branche, m pa branche pitit. Hey, mwen de m vin la, kisa m vin regle? Bay m al deyò lè a la wi. Ebyen mwen m pa vin pou m rete tou non, sa w konnen pitit. Ban m zen. Avan yè pandan m ap sot lekòl la, m sezi m wè moun ou konnen konnen. Kòman sa? E ti mesye yo non? Kòman? Hey, m tèlman sezi. Avè yo pandan m pral nan tounaj m kontre avè yo tou yap gade m gade yo tou cheri. Ebyen sak te genyen? How you God? Hey, prepare nou! Is please Nevi. Jezi nan wout si w poko genyen vin pran l. Ah, amen, amen, amen. Ah, amen glwa, amen glwa. God, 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 God is my vie. Gen de moun jodi a, de jèn fanm, yo fè konplo pou yo kidnape yo. Kote yo nan kay? Ey, pastè. Ey, alelouya. Son ti koripsyon k pral devlope. God, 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 amen, amen. Eps, eps. Bonswa, wi, bonswa. Bonswa, medam. E, m tande nou di yon bagay la, wi. Wi, yè swa nou fè yon rèv. Amen, amen, amen. Nou wè yo kidnape de medam. Piga e nou non. Pastè How you, how you, how you do? Nou pa ka fon priyè pou Pastè a di konsa. Mete lajan nou deyò, mete lajan nou deyò. fè? Hi for you do. Nenpòt sa nou vle. L ap enpòtan. Tankou kisa, tankou kisa? Hi me, hi me fou. Lajan, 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 lajan. How you do? Paske depi jodi a nou gentan. Eximala. Nou mèt ale, nou mèt pran kote nou ale a. Hey. Alelouya. How you do, how you do? Bibi kenbe m, bibi kenbe m. Hey. Yo, yo, pastè, la la kaka bon non, mwen chache kòb yo, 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 ba mwen se toujou pran. Ou pa konnen mwen k ap kès la? Men, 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 men. E mwen kès la, e mwen kès la, mwen pou kenbe. Mwen, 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 E mwen pastè anglè a, wi. Ann ale, pas. Sa k ap pase m jodi a la menm, depi atè m nan sout la, m pa ka fè, sa k ap pase menm? O o, sa vle di m p ap leve yon zewo mwen menm. Gade, m pa dous a gen ankò. M ap gade m wè mwen menm. Hey, I see you. Dexter! Prepare nou, Dexter vin! Yo, mesye, fè twòp bri nan tèt mwen la. Dexter! Hey, men, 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 men. Se m kòmanse ap fè twòp bri nan tèt mwen la. Alelouya, alelouya. Hi for me. Se m fin fè twòp bri nan tèt mwen la, mesye. Amen, amen, amen. Ou menm Dexter, prepare w pou jodi, pou jodi, pou dyab pa manje w. Amen, amen, amen. Yo, kòmanse ap pale twòp bri nan tèt mwen la, God, alelouya. Jezi ap vini. Yo, kòmanse ap fè twòp bri nan tèt mwen la menm. Alelouya. Alelouya. Yo, ki lang w ap pale la? Yo, ki lang w ap pale la?